Salut tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Nou konnen m pa ka pa konn kòman nou ye, m pa ka pa mande nou kòman nou ye. E jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Men avan m prezante nou sa m pote pou nou jodi a, mwen di tout ansyen abòne m yo gwo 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 mèsi. M ap di nou mèsi paske nou toujou pran pasyans avè m, nou toujou pran pasyans pou nou gade videyo chak fwa m lage yo. Nou toujou like, nou toujou pataje, nou di yon gwo mèsi pou sa. E n ap di w tou ou menm ki nouvo sou chanèl mwen an, nou di w byenvini, ou lakay ou, pran plezi w, fè sa w vle. Kite yon ti kòmantè pou nou tou e pa neglije abòne ak chanèl la. Kite yon like e pa neglije pataje ak yon zanmi w, ak yon fanmi w. Sa ap ede nou ankouraje fè videyo pote pou nou. Ok zanmi m yo. E n ap di w tou, Depi w wè se kou pòtigè a ki rantre sou telefòn ou, chèche kote plim ou ye, chèche kote kaye w ye pou w kapab pran nòt. Nou te pote vèb yo pou ou, nou pote alfabè yo pou ou, nou pote pou ou kòman w kapab fè fraz, kòman w kab fòme yon fraz. Jodi a nou pote pou ou kòman w kapab di jou yo. Jou semèn yo, nou pote pou ou kòman w kapab di yo. Nou espere ou konnen yo deja, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Nou pote pou ou kòman w kab di yo an pòtigè. E se pa anpil. Se sèlman 7 grenn jou. Se trè fasil. Se fasil pou aprann. M toujou di nou avèk pasyans, ou kapab aprann anpil bagay. Depi w gen pasyans, ou kapab avanse kèlkeswa kote ou vle. Ok mes amours? E n ap di w tou si ou pa ta ka ekri yo, ou kapab anrejistre yo nan yon vwa sou telefòn ou. Nenpòt lè w pase nan telefòn nan ankò, ou ka revize yo, repase yo, retande yo, yon fason pou l kapab rete nan sèvo a. Nou konnen gen nan nou ki ansyen, gen nan nou ki jèn tou, gen moun tou ki kapte rapid. Gen moun tou ki pa fasil pou yo kapte. Gen moun fò yo tande, retande, retande pou yo kapab kapte. E si w pa ta ka fè sa tou, ou kapab retounen videyo a ankò, ou repase l, ou repase l, yon fason pou kapab kapte l pi fasil. Dakò? Timoun mwen yo. E timoun mwen nou ye paske m se pwofesè nou. M espere ke nou se timoun mwen. An nou kòmanse ansanm. Premye jou a se Lendi ki se quinta, segunda-feira. Lendi ki se segunda-feira. Madi, terça-feira. Mèkredi, quarta-feira. Jedi, quinta-feira. Vandredi, sexta-feira. Samdi, sábado. Samdi, sábado. Dimanch, domingo. M pral redi yo ankò pou nou, pou nou kapab aprann li plis, pou nou kapab byen tande mo yo jan m di yo a. M te di nou deja, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi e dimanch. Nou pral redi yo pou ankò. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, domingo. Lendi se segunda-feira, madi terça-feira, mèkredi quarta-feira, jedi quinta-feira, vandredi sexta-feira, Samdi, sábado, e dimanch, domingo. M espere nou tande tout sa m di yo byen, paske m di yo trè klè, pou nou kapab tande yo byen, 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 pou nou kab memorize yo, jou yo byen. Se pa anpil jou, se sèlman 7 jou. M toujou di nou, m pa pote videyo twò long, paske m panse nou gen pou n al travay, nou pa gen tan, nou gen pou n sòti, nou pa gen tan, e m espere n ap toujou pran 5 minit nan jou nou, pou nou toujou asiste kou a avè nou. Se pa anpil tan, se trè kout. Ou p ap pèdi anpil tan. E m ap di w tou yon gwo mèsi paske w te pran tan pou te gade ti videyo sa avè nou, pou te tande sa nou t ap di a, e pou te byen li sa w ap gade a tou. Mèsi pou pasyans ou. Mèsi tou paske w pral pataje l ak yon zanmi w. Mèsi tou paske w ap fè yon zanmi w abòne ak chanèl la. W ap fè yon zanmi w pataje chanèl la pou nou pou kapab ankouraje nou. W ap fè yon zanmi w like videyo a tou. E n ap di w tou, ou menm k ap gade videyo sa tou kounye a ki poko abòne, pa neglije fè sa. Abòne avè nou kounye a, pataje videyo a, like. Kite yon kòmantè pou nou, ou ka di nou sa w renmen, sa w pa renmen, e kisa w ta renmen nou pote pou nou. Dakò? Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, domingo. Tchau!